Depi w se Ayisyen, nouvèl sa m pral ba la la li konsène w. Oubyen si w gen yon zanmi w, yon fanmi w ki anba pon an, pon Del Rio ki o Meksik, ki separe Texas ansanm avèk Meksik, ebyen nouvèl sa konsène w. Ebyen, si w ka antre an kontak ansanm ak moun sa yo, fè sa rapid rapid, paske Depatman Sekirite Teritwa planifye pou ranfòse vòl depòtasyon ann Ayiti. Nou konnen moun sa yo, yo pran wout, gen anpil ki soti Chili, gen ki sot Brezil, ki fè tout Amerik di Sid lan apye pou yo rive Meksik. E nou konnen trajè sa a, se yon trajè ki trè long li ye. Dayè nou konn gen temwanyaj yon pakèt moun ki fè wout la, gen ki pa rive, gen ki mouri, gen ki pèdi lavi yo. E gen ki arive rive, ki pase anpil mizè, swa dlo, grangou, solèy cho, fredi. Ebyen, nou konnen Ayisyen sa yo ki pase anpil mizè, ebyen, si w gen kontak moun sa yo, di yo fè pridan, pa kite pou yo depòte yo, paske aprè yon tout demach konsa, pou fè tout wout sa ansanm a pye, pou rive Meksik, pou al pran depòtasyon pou Ayiti, paske gen anpil nan yo ki pa gen dokiman, e nan peyi Chili e nan peyi Brezil. Sa vle di, tounen Brezil, tounen Chili, petèt li te kapab pi bon ke w tounen Ayiti, paske nou konn Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon ki trè grav. Lè n ap gade sitiyasyon kote Ayiti sot pran yon tranbleman de tè, epi avèk lanmò Jovenel Moïse, pa gon stabilite ki stab, pa gon stabilite politik, pa gon stabilite ekonomik ann Ayiti ki stab, ebyen nou konnen sitiyasyon an trè grav. Ebyen Depatman Sekirite Teritwa planifye, jan m di nou, pou yo ranfòse vòl yo, epi yo bay yon delè de 72 zè de tan, mezanmi, pou yo kòmanse fè depòtasyon yo pa pil, pa pakèt. Paske a nenpòt moman, Ayisyen sa yo ki anba pon an, yo gen dwa ouvè pou yo. Mezanmi, pran kòmsi se yon baryè ouvè, yo di w antre. Lè w panse se nan peyi tonton Sam w ap antre, epi yo mete w nan avyon, yo depòte w. E ya rive, mezanmi, pran daprè CNN, gen plis pase 14 353 imigran anba pon Del Rio. Sa w konprann? 14 353. M ap pale daprè CNN ki bay chif sa, 14 353 Ayisyen. Sa w konprann? Yo pa di lòt nasyon ki melanje ansanm avè yo, se Ayisyen yo tout ye. Ebyen, mezanmi, e nou wè nan ki sitiyasyon nou twouve nou, imaj nou, kijan li ye nan moman la, nou wè ki sitiyasyon sa ye. Ebyen, ki chans pou Ayisyen sa yo ta genyen? Te genyen plis pase 50 palmantè demokratik ki te mande administrasyon Joe Biden nan, nan yon lèt yo te voye ba li, pou yo sispann sou depòtasyon yo, paske nou konn nan ki sitiyasyon Ayiti twouve l. M sot esplike nou tranbleman de tè a te bay plis pase 2000 mò, e avèk lanmò Jovenel Moïse lan, ki toujou ap fè aktyalite, ebyen nou konnen Ayiti pa gen kapasite pou l ta pran moun sa yo. Men, daprè enfòmasyon k ap tonbe, ta sanble otorite sa yo ap fè demach pou yo wè peyi kote Ayisyen sa yo sòti yo, ann pale de Brezil ansanm avèk Chili, èske peyi sa yo, yo te gentan rezide a ka resevwa yo ankò, e pou yo pa pimpe yo ann Ayiti. Èske w konprann? Y ap fè yon jan pou yo wè, kout ke kout, si yo ta antre an favè nou, nou menm Ayisyen ki anba pon Del Rio. Ebyen, mezanmi, bagay la grav, nou konnen Joe Biden ki gen moun, ki jan m te ka di sa, nou konnen Joe Biden ki se prezidan Lèzetazini, ki gen Trump ki se pati repibliken, ok, ki anfas Joe Biden, ebyen, repibliken yo la ta sanble ap peze, ap takinen Joe Biden, yo mande depòtasyon tout Ayisyen sa yo, e sa m aprann, paske nou konnen Donald Trump, e pati repibliken, lè yo te sou pouvwa, yo pa t janm te konn nan kole chire ansanm avèk, e kèlkeswa moun ou te ye a, keswa ou te Ayisyen, ou te Dominiken, ou te sòti o Meksik, ou te Meksiken, ebyen yo pa t janm kole sere ansanm avèk imigran k ap antre nan peyi yo, e konsa konsa. Ebyen mezanmi, ou menm si w se Ayisyen, nouvèl sa se pou ou. Si w gen yon Ayisyen ki anba pon, nouvèl sa se pou ou, ebyen, w a voye nouvèl la ba yo, fè yo fè pridan paske bagay la grav. E sitiyasyon Ayisyen ap viv lòt bò sa, li trè grav, nou wè Ayisyen yo ki ap trè mal viv, ki anba pon, ki ap, nou wè kote y ap tann rad yo, ebyen sa grav. Nouvèl sa se pou ou, mèsi anpil, babay tout moun.